Bonjou lemond, bonjou Ayiti, bonjou chak fanatik fidèl ki toujou renmen tande chanèl sa e chanèl paw la, chanèl santi bon, chanèl ou renmen e chita pou tande l ya. Enben nou gen kèk enfòmasyon nou vin pataje ansanm avèk ou sou chanèl sa ke kote e yo tap fè yon entèvyou avèk Babekyou, nou vin fèw tande tout sa kap pale nan entèvyou sa ke kote yo tap fè ansanm avèk Babekyou konsènan de zam ki nan menl, konsènan de yon seri de bagay ke li ap fè andan peyi a, enben nou menm nou di ke sou chanèl ou renmen tande a, enben nou vin pataje videyo sa ansanm avèk ou, nou vin fè w konprann sa kap pase nan peyi nou Ayiti, enben nou di ou menm ki renmen tande chanèl sa, ou menm ki renmen e swiv sa kap pase sou chanèl sa, enben nou di w rete branche pou konnen tout sa kap pase, enben rete branche pou gade videyo sa ata final pou wè sa ki ap di anndan videyo sa, enben se sa nou. Centre of it. His fighters are never far away. Is this now all your territory? Because it was an open road when I was last here. Tout sa se sou teritwa w tou? Yeah. Jimmy Cherizier, universally referred to here as Barbecue, is the head of one of the most powerful gangs in Port-au-Prince. But he's also the head of a gang consortium that's brought Haiti to its knees. He took us through the roadblocks of buses they've put in place to stop police raids on his territory. That territory now extends over one of the city's main roads, an economic highway he controls in its entirety. Tout kote w ap gade ay lakay nou, si m prale, m p ap fè gwo wout la, paske cha a ka rankontre avè m. Si m prale, m ap pase pa anndan. Men tout anlè a, tout kote w wè a, tout kote w ap gade nèt yo, on ti eskize mesye. Tout kote w ap gade anlè nèt yo, tout se teritwa nou. All the way to the bridge? Yeah. Non, si nou vle, nou ka pase la, nou pase la. Nou gen moun tout devan, nou gen lòt gwoup, nou gen lòt nèg a zam ki tout devan. Barbecue sees himself as a revolutionary for the people, and he rails against corrupt politicians and oligarchs. He dismisses all the efforts underway here to form a transitional council that will govern Haiti. But for the first time, he's told Sky News he would consider a ceasefire and talks if his people are represented. This is significant. Nou kwè nan dyalòg. Nou pou dyalòg, nou toujou pwone pou gen dyalòg. Men gwoup moun sa yo ki la, klas politik sa ki la, yo pa la pou dyalòg. Rezon, paske yo pa pot Ayiti nan kè yo menm jan avè nou. Klas politik ki la, y ap fè yon eksklizyon, kote ke y ap di w bandi, nèg a zam pa ladan l. Men se yon fason pou yo ka renouvle sistèm nan, jan li a. Paske sistèm nan rive nan bout li. E eka ki gen ant moun rich a moun pòv ann Ayiti an li twòp. Dans le monde entier gen eka ant moun rich a moun pòv. Men jan l fèt ann Ayiti a, li endesan. An nou prè, tout solisyon, depi se Ayisyen ki sou tab lan, nou menm nou prè pou nou chita pale avèk tout moun. Paske sa k ap pase nan peyi a la, nou pa fyè. I suppose, though, for talks to take place, the weapons would have to go down. E zam yo ap gen pou yo bese, lè pou yo bese. Nan moman an, nou poko rive nan faz pou nou bese zam yo. Paske moun ki la yo poko vle tande larezon. Nou gen plis pase 2 a 3 zan depi ke n ap pwone yon dyalòg, depi ke n ap mande pou tout moun chita sou tab la pou nou dyaloge avèk mesye ki gen zam yo. Pèsonn moun pa t vle tande nou. E jodi a nou rive nan yon sitiyasyon kote ke nou ap avanse, nou gen yon objektif, objektif nou klè. While this is a major development, he worryingly predicts that the fighting is far from over. Pa gen anyen ki kalm. E lè w ap goumen, fò w konn ki lè pou w avanse, ki lè pou w repliye. M panse ke chak jou k pase, n ap itilize nouvèl estrateji pou nou kapab avanse. Pa gen anyen ki kalm. E nan jou k ap vin la yo, bagay yo pral pi mal ke jan yo ye la. Paske toutotan nou pa jwenn bout sistèm sa, toutotan yo pa chwazi met tout moun sou tab la, toutotan Viv Ansanm pa sou tab la, pou nou vini, pou nou chita, pou nou pale, toutotan nou pa gen reprezantan nou. Paske jodi a, Konsèy prezidansyèl 7 manm sa nou pa gen reprezantan nou. Nou pa gen reprezantan nou. Se menm sistèm nan ki pral rejenere ankò pou yo kontinye toupizi moun ki nan katye popilè yo. Jodi a fòk nou reprezante. E lè nou reprezante, n ap la kounye a pou n defann dwa nou e ke kounye a nou kapab di oke n ap chita e nou fè pati e de solisyon an. Kounye a ansanm ann kontinye bay solisyon pou peyi a gen lapè. Men toutotan nou pa sou tab la, Peyi sa pap janm an pè. Inside his territory, despite the poverty, life is relatively peaceful and organized. Unlike in much of Port-au-Prince, queues for food Barbecue gets brought in are orderly. Usually it's chaos. But here people wait knowing that there are enough supplies for the whole community. And this is a source of Barbecue's strength. To the outside world, he may be a gangster, but here he's a sort of Robin Hood. Well, we're right in the heart of Barbecue's gangland territory, and I have to say the atmosphere here is very different to large parts of the rest of Port-au-Prince. It's much more chilled, much more relaxed. There's aid distribution, it's not chaotic. What the sense you get from this is that people feel safe inside here. The battlefield is outside the barricades, which is over there. Here, this is much more like a normal town, if you like. Watched on by his well-armed and battle-hardened soldiers, Barbecue says that plans for an international force led by Kenya to impose peace in Port-au-Prince will lead to more violence, whoever is in charge of it. The last time we met, you said if a foreign intervention was to happen here, poor people would die in the fighting. There is talk of it being Kenyans coming. Could you do business with them? Si Kenyan yo vini, premyèman, yo pral vin fè masak nan katye popilè yo, paske oligak yo avèk politisyen yo pral oryante yo vè katye popilè yo sou pretèks ke y ap vin desitire bandi, sou pretèks ke y ap vin desitire gang, yo pral antre nan katye popilè yo e ke pou yo vin fè masak. A se moman la, nou menm ki gen zam nan men nou, nou p ap ka kite sa. Men jodi a gen yon bagay ki yon ti kras evolye. Jodi a, depi militè kenyan yo antre oubyen polisye kenyan yo, whatever, yon lòt polisye ki antre an, nou ap konsidere yo kòm des agresseurs. N ap konsidere yo kòm des envahisseurs. E jodi a nou pa gen pou n kolabore avèk okenn anvayisè, okenn agresè ki vin sòti pou pase endepandans peyi nou anba pye. N ap goumen kont yo nenpòt fason. The road Barbecue now controls is all but deserted. The signs of battle, the burnt out cars and the deserted buildings, are the visual signs of uprooted families who've been forced to flee in their tens of thousands. He says he's trying to rein in the more violent gangs. He says they need to change their ways or risk losing their revolution. Viv Ansanm se yon lidèchip kolektif li ye. E mwen pa ka itilize lafòs kont mesye yo. Si m al itilize lafòs kont yo, se yon goumen pèpetyèl l ap ye. Nou p ap janm ka fè sa nou bezwen fè a kont moun ki mete sitiyasyon sa yo. Men chak jou, chak jou, pafwa nou pale 7, 8 fwa nan telefòn pou a chak fwa ke m tande nan nouvèl, swa yo kidnape yon moun, swa gen yon bagay ki pa bon ki fèt, m toujou rele mesye yo nan telefòn pou n gade ansanm kòman nou kapab korije sa. E menm yo menm tou ki t ap fè l la, jodi a yo kòmanse pran konsyans ke sa pa bon, nou p ap fè l ankò. Jimmy Cherizier, a former policeman and self-proclaimed man of the people, he paused to fly a kite, an Easter tradition here, laughing and joking with his people.